Te gen yon epòk, gen de seri de enfòmasyon, pou te konnen yo de yon jèn fanm, fòk ou te mete anpil taktik deyò, fòk ou te gen pawòl. Gen de seri de enfòmasyon, pou te konnen yo de yon jèn fanm, fòk ou te leve bonè. Paske, nan tan lontan, jèn fanm yo te pi modès, yo te pi desan. Men n ap viv nan yon tan kounye a, nan laj rezo sosyo, kote jèn medam yo, laplipa de yo, yo avili tèt yo a 100 pousan. Yo lage tout kalite enfòmasyon de yo a 100 pousan. Lontan, pou te konn ki koulè kilòt yon jèn fanm gen sou li, pou te konn ki gwosè pati entim yon jèn fanm, gen anpil, gen anpil travay pou te fè. Men kounye a, ou jis moute sou paj Instagram li, ou jis moute sou TikTok li. W ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Jèn fanm yo avili tèt yo twòp. Medam, fòk nou fè atansyon. Fòk nou pridan medam. Tankou m te di nou deja, lari a pyeje. Gen anpil kadejakè nan lari a. Gen anpil kriminèl nan lari a k ap swiv nou. K ap swiv nou sou rezo sosyo, k ap swiv tout sa n ap fè.